Yo, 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 sa k gen la, sa k gen la, kòman bagay yo ye? M panse tout bagay anfòm pou nou, e trè byen. E m panse n ap rapwoche bò grenn bòt la tou. Bò, bò, bòt la. E jodi a la, nou vin avèk yon videyo ki vrèman espesyal pou ou, sitou pou atis yo. Bon, pou jèn talan yo, nèg la konn rap, nèg la konn lage an solo, men li pa konn kòman pou li lage l sou Spotify. Sèlman l ka lage l sou YouTube, li ka lage l sou Facebook, men li pa ka lage l sou Spotify. E gen lòt toujou, gen nenpòt 15 platfòm ou kapab distribiye l gratwi. Sèlman, si w te konn, men pa konnen toujou dèyè. Si w te konnen toujou dèyè. Ebyen, m ap montre w kòman l devan kounye a. Men sa w ap fè a kondisyon. Règ nimewo 1, ou prale lage yon lyen, m ap moute sou lyen an, apre sa ou prale like sou YouTube, w ap bay ti mesye yo, w ap abòne avè yo. Sa pa pwoblèm, ou like. Sa pa pwoblèm. Pase jan m ba w yon bagay gratwit la, konsa ou ka bay yon gratwit tou. Apre sa, ou pataje videyo sa pou l ka rive plis moun. Ou konprann? Pou nou kapab fè travay la mache. M pral montre w kòman pou w fè, epi aplike pou w ka rive. M panse ke w ap ka reyisi. Men, fòk ou gade videyo a de kòmansman a fen. N ap fè m pa ka pale. Nèg bouke wi. Nèg bouke. Antoulèka, pa ret nan bouke m, ann al gade. Gade non ti mesye, jodi a la m vini avèk videyo sa ki vrèman enpòtan pou ou. E bon, mwen menm se sou li m konn distribiye beat mwen yo. Men ou konnen, m toujou eseye avan pou m wè èske m ka di yon moun vini, ou konprann? E se vrèman, vrèman enpòtan. E m ap mete lyen platfòm nan sou nan videyo a pou ou kapab ale telechaje e pou telechaje aplikasyon an sou telefòn ou l ap pran tou. Ou konprann? Li rele Amuse. Dakò? Li rele Amuse. Lè w gade nan tèt la anwo isi, w ap wè l make Amuse. W a eskize mwen tou paske a telefòn mwen fè l. M vin gen yon pwoblèm la avèk materyèl yo. Mwen pa kapab fè anyen. Kounye a la, m prale nan kreye vèsyon. Ou wè sa yo di w la? W ap bay tit la. Donk ou ale tit mizik la. Men sèlman fòk mizik la ou mete l an mòd wave pou l kapab lanse. Dakò? Sinon l p ap ka moute. Nou pral lanse, wè pa egzanp m ka rele sa. Bon, mwen, kijan m te ka rele sa? Bon, mwen, se montre m ap montre w, m ap rele li. E, bon, m rele li konsa. Sa se tit vèsyon an. Inivè, sa ki jan l ye. E, son jan, m mete l altènativ. Dans quelle langue? Bon, an ban m mete li, ban m mete l anglè. Byen ke m pa pale anglè. Mwen pa konnen si w ap swiv, petèt. E se bon, w ap konprann, dayè se ayisyen nou ye. E oswa, bon mwen, oh. Bon, mwen mete tèt chaje. Bon, mete l franse. Kontinye, mezanmi. L ap mete l an angle, l ap fè makak. Ok. Kounye a la, wè sa l mande w la, fòk ou mete yon label. Wè, pou gon label, kounye a la mwen menm, si w vle, mwen montre w kòman pou fè label la. W a ekri mwen nan yon kòmantè, w a di m, èske w vle yon label? Kòman pou fè yon label? Yon ti bagay tou kout. Bon, pa egzanp, WhatsApp sa se yon label. Men mwen, m gen tout bagay sa yo label menm. M pral montre w. M pral montre w. Sa se label album. M te deja telechaje. Ou wè sa l di w? Ou wè li? Fòk li 600 pa 600, 300 pa 300, 600 pa, 6000 pa 6000, e 3000 pa 3000. E epi li pa dwe flou tou, ni piksalize. Dakò? Ann avanse. Kounye a la, yo mande w lis. Ou wè lis de pis. Nou pral nan lis de pis. M te gen youn la, m fèk la lanse la. Sa w ap tande la anba bit la la, se li menm. Sa w ap tande la, se bit la sa. Bon, m wè ki kote m te mete li. Te mete l nan bit wave. Inove. M te rele Inove. Men ni, ou wè la. Inove. Anrejistre 2023, vèsyon altènativ. Dakò? Yo di w, ce morceau contient un chant de rap ou d'autre choix, d'autre voix, non. Li pa gen vwa ladan l. Se, ou konprann, bagay konsa. W ap ni pis konprann de master Malanga. Non, sa se non pou di, dakò? Paske pa dwe gen bagay blasfèm ladan l. Origine de pis. Sa e pwòp chanson li. Dakò? Si w pa kapab, wa di mwen pou mwen menm, petèt m ka ede w. Apre sa, IRC sa, w pa bezwen mete l. Tankou, kontinye monetize YouTube. Ou ka mete li si w vle. Dakò? Ok. E men ni, nan pati atis, si w vle w ajoute yon atis, si w pa vle, li pa gen, si w pa gen moun ki kontribye, ou ka kite l sou nik pwodiktè a. Ekriven, moun ki ekri l, ou ka mete non, pa egzanp, mwen m ap mete non pa m. Vwala. Apre sa, nou lanse la. Epi ou pati. Si l manke bagay, l ap di w li manke. Vwala. Wè l pati. Total, 100% total. Vwala. Anrejistre fonksyonman pou sèt pis. Ou ka ba li, bon, si w vle. Men sa, li wè lè l rive nan la konsa, se li k pral fè tout rès yo pou ou. Men li k ap livre l, ou konprann? L ap livre 23 senkyèm mwa 2000, e l ap livre 14 senkyèm mwa 2023. Sa vle di 14 lòt mwa k ap vini. Wè. Sa vle di ou pa ka fè anyen sou li paske se vèsyon gratuit la li ye, ou konprann? Sa vle di cette version est-elle déjà publiée? Men non, li pa pibliye. Dernier dépôt enregistrement. Non, pa lanse li, paske li p ap kite w pase. Ou wè li, li kadnase l. E dat sa l konnen. E sa, ou wè la ou pa ka met plis. Pou valide, li valide nan tout peyi nèt. Epi ou fini. M panse ke, wè, tout bagay sa yo, li lanse. Kounye a la, fò w gen yon kont, sèlman fò w gen yon kont pou enskri. Yon bon kont email pou enskri. Ou wè la, sa e non pa m. Ou wè la, li tou enskri. Men si w vle ou gen kòb pou ka peye, li pa gen, li gen plan, ban m wè. lan pou l monetize, pou li livre l pi rapid. Gen plan, pa egzanp, si m ale sou sa, ou wè sa, li gen plan 36 CLP, sa vle di sa e lajan kote m ap viv la. Gen 14, ogmante rapid, gen tout pri. Ou konprann? Se konsa bagay yo ye, bèl ti mesye m yo. Ann ale la pou nou wè. Li sou egzamine. L ap egzamine. Lòt semèn, m ap montre w li kòman l lanse. Dakò? M espere nou konprann videyo a. Si nou gen kesyon, petèt nou ka ekri nan kòmantè. Apre sa, mwen m ap reponn nou. Dakò? Apre sa, m fè l sou òdinatè a pou nou ka byen konprann li. Nou konprann? Men si nou vle, m ap fè li sou telefòn nan, l ap pi bon pou nou. Dakò?